Bonjou, Josiane. Hey, Marcel, kijan w ye? M anfòm. Mwen byen kontan, mwen apresye moman sa ke w konnen jodi a se dimanch, men w pran tan nan yon schedule ki de trè okipe, epi w pral fè entèvyou sa avè nou, so nou apresye sa anpil, you know, nan pou entèvyou sa jodi a. So nou pral kòmanse kesyon yo imedyatman, paske nou gen omwen 3 ou 4 kesyon pou nou kouvri, epi nou pral kòmanse kounye a, ok? Premye kesyon, pale m de vi pwofesyonèl ou, epi kijan lang kreyòl lan enfliyanse karyè w? Enben, lang kreyòl la, li vini pou mwen nan yon moman enpòtan, paske lè m te fèk fini inivèsite, mwen te etidye sikoloji, paske m te vle travay ak timoun. Epi lè m retounen ann Ayiti, an 1978, 79, se moman sa ki gen yon refòm edikasyon ki t ap fèt, epi yo vin anonse refòm edikasyon sa ta pral fèt pou yo fè lekòl an kreyòl pou timoun yo. Donk se te premye fwa ke te gen yon mouvman pou nou chanje fason nou fè lekòl ann Ayiti, akoz de twòp timoun ki pa kapab reyisi, epi yo te rele sa refòm Bernard. Donk se lè sa a mwen vin ap pran kontak avèk moun k ap travay sou refòm nan, aprann kisa y ap planifye, epi se moman sa tou mwen vin jwenn yon bous pou m al etidye, fè yon metriz nan lengwistik avèk yon pwofesè ki t ap etidye lengwistik kreyòl. Sa se te nan Indiana University. Donk, lè m rive la, mwen te travay nan diksyonè Valmont nan, pwofesè Valmont, e m te fè kou kreyòl pou Ameriken ki te vle al ann Ayiti. Apre sa, m al abite Boston e imedyatman mwen jwenn travay nan yon lekòl ki te genyen yon seri timoun ki fèk sot Ayiti e lwa a nan Massachusetts la, se te ke lè timoun yo fèk soti nan yon peyi, se pou w ba yo sipò nan lang pa yo anvan ke ou mete yo nan yon klas kote tout moun ap pale anglè. Donk, mwen te genyen avèk mwen yon seri timoun ki fèk vini, ki te gen plizyè nivo, genyen ladan ki pa t ko janm aprann li, men genyen ladan ki te fè klas ann Ayiti. E nou travay an kreyòl. Lè sa a, m ap eseye jwenn materyèl tout tan, m ap kreye materyèl tout tan, paske mwen te aprann ekri kreyòl, mwen te kreye istwa pou timoun yo, pou yo li, eksetera. Donk, se konsa, mwen te fè yon douzèn ane ap travay nan pwogram sa yo. E apre sa, mwen te kontinye ap travay nan rechèch, nan ekri materyèl, sipòte pwofesè. Donk, mwen toujou travay an kreyòl tout vi m. E kounye a, m ap travay nan yon pwogram ki rele Lakou Kajou, ki fè videyo avèk liv pou timoun an kreyòl. Ok, ok. So, daprè ou menm, ki jan w kwè ou kab nouri yon sans de fyète nan jèn nou yo apwopo de lang kreyòl? Bon, e lang kreyòl la, pou nou menm, lè n ap pale, nou santi kè nou kontan, se li menm ki nannan nou. E donk, se pou nou transmèt li bay timoun yo, nou pa oblije fòse yo fè anyen. M panse lè nou prezante yo yon anviwònman kote y ap tande kreyòl, kote nou menm n ap pale avè yo an kreyòl, oubyen y ap tande mizik an kreyòl. Donk, m panse gen moun ki kwè ke fò yo fòse timoun yo, e nou pa bezwen enkyete nou si timoun nan reponn nou nan yon lòt lang, ke se anglè paske n abite Ozetazini, oubyen an fransè paske n abite an Frans, oubyen an espayòl paske n abite o Meksik. Men kontinye ofri yo lang nan. Si yo pa konprann, tradui pou yo, men pa mete de moman negatif sèlman. Paske gen anpil moun, yo reponn timoun nan nan yon lòt lang, men lè yo fache avè yo, yo joure yo an kreyòl, paske se sa ki sòti anndan ou lè w an kòlè. Donk, mwen sijere ke nou mete plis bon santiman avèk plezi nan kreyòl la, e nou pa bezwen pè ke timoun nan p ap janm konn lang nan, paske n ap byen sezi wè ke a yon moman, se sa yo vle pale. Donk, oubyen, ou yo vin nan yon sitiyasyon kote yo jwenn moun ki pale kreyòl, y ap vle konnen li. Donk, nou pa kab, lang nan se yon zouti li ye, se yon zouti kominikasyon, se yon zouti lanmou li ye tou. Donk, sèvi avè l kòm zouti lanmou, epi n ap kapab plis ankouraje yo pou yo renmen l. Ok. Dènye kesyon, Josiane, ki konsèy ou kab bay paran k ap leve timoun bileng nan peyi etranje? Bon, e m ka di ke youn nan bagay ki enpòtan, se ofri timoun nan yon anviwònman ki rich. Anviwònman an gen dwa, paske pafwa m konn wè gen paran ki pa vrèman pale yon lang e yo vle se lang sa timoun yo pale anvan. Donk, pafwa moun nan gen kèlke mo li konnen an anglè, kèlke mo li konnen an fransè, se mo sa yo li, se avèk kèlke mo sa yo li vle pale ak timoun nan, tandiske li pi bon pou bay timoun nan yon egzanp konplè, yon egzanp ki solid, e yon moun pa vrèman aprann pale plizyè fwa, paske lè w gen yon ti bebe, ti bebe a se yon sèl fwa l aprann pale. Apre sa, li vin pale lòt lang, men premye fwa, se yon sèl fwa. E modèl sa a ke nou bay lè timoun yo piti, l a pral anrichi timoun nan pou rès vi yo. E li bon pou nou byen kominike avèk pitit nou, pou nou pa ba yo de egzanp ki pa solid. Donk, m panse ke sa se youn nan pi konsèy ki pi enpòtan, kominike avèk pitit ou avèk lang ki bon nan bouch ou. Epi, pale avèk timoun yo yon fason ke ou montre ke ou fyè de sa w ap fè a. Donk, m kwè ke sa se youn nan konsèy mwen ka bay. Epi, pa dekouraje si timoun yo pa reponn an kreyòl, pa fè, pa bay pinisyon pou sa. Ok, ok. Well, vrèman, Josiane, se te yon plezi pou nou pale avèk ou jodi a. So, mwen apresye moman ke ou ban nou, paske m konnen jodi a se yon jou petèt ki trè okipe pou ou, ben ou kreye tan pou pale avèk nou. So, on behalf of Creole and Beyond, merci beaucoup. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe. Mèsi, Marcelle. Ok, Josiane. Yeah. All right. Enjoy your Sunday. Bye bye.